Bon, mwen menm mwen evalye, Marcel, ke definitivman n ap asiste a yon effondrement total de l'État haïtien. L'État haïtien résumé maintenant à la personne d'un président de la République ki rele Jovenel Moïse, et tout ça dans l'histoire de la science politique résumé nan yon sèl mo, c'est que, ke nou vle ke nou pa vle l, ke li menm li vle li pa vle l, nou tonbe nan sa yo rele yon sòt de autocratie. Le parlement extrêmement nul, extrêmement corrompu n'existe plus. Le judiciaire tout aussi nul n'existe presque plus. Reste l'exécutif qui se résume dans la personne du chef de l'État. Maintenant, toutes les institutions sociales, santé, éducation, etc., yo tout gen pwoblèm nan tout kò yo. L'État est absent, et nou konnen les causes, c'est la mauvaise gouvernance, c'est la corruption, et une corruption effrénée qui dépasse les limites. Men, sa ki pi di a, c'est que cet état de fait s'accompagne d'une vague d'arrogance et de mépris extraordinaire, ke m karakterize nan twa domèn. Premyèman, kriz ou gen nan lapolis la la, se yon bagay ki la depi trè lontan, ke polisye yo ap mande amélioration de leurs conditions de vie. La plupart du temps, yo pa janm okipe yo. Jounen jodi a la, ke yo mande fè sendika, yo refize ba yo dwa sa a, yo pran lari, yo manifeste jan yo konnen, yo deklare yo ke y ap dezobeyi règleman. Alò, tout nèg ki te dirije lapolis yo depi digdantan an, yo te toujou respekte règleman yo menm? Lè n ap konnen tout les pratiques louches ki fèt au niveau des directions des états-majors de la police depi digdantan, lè n ap konnen ke règleman di lè yon nèg ou fè 3 zan ajan nan yon pòs, fò yo monte w grad, sa janm fèt? Lè n ap konnen ke les conditions de vie, les conditions de travail des policiers te fèt pou yo te goumen pou yo te amelyore l, sa janm fèt? Alò se paske kounye a la ke polisye yo manifeste d'une manière ou d'une autre ke se yo menm k ap anfrenn les règlements. Kòmsi toutotan ke bagay la dous pou yon kategori pa gen okenn pwoblèm, men lè lòt kategori a se tete anmè ak nan bouch li l mannan anraje, epi lè sa a ou sonje gen règleman ki egziste. Se vrèman pran des gens pour des imbéciles. Donk nou gen yon pwoblèm d'empathie. Non sèlman sa, nou gen yon pwoblèm de respè. Moun ki dirije Leta ayisyen, moun ki dirije peyi a, yo pa respekte moun pou laplipa. Se te toujou konsa l te ye. Yo toujou konprann yo ka fè de twa ti demagoji avè w, de twa moun pa, de twa paspouki, epi ba yo ret menm jan an. M ap pran lòt ka ankò. Gen yon òfelina bò lakay mwen fè mat k rete l boule, yon pil timoun mouri ladan l. M tande madanm Vilbrun k ap dirije byennèt sosyal di w se yon òfelina ke yo pa t okouran de li. Men, pa t okouran de li ou pa, mezanmi, se 14 moun ki mouri. 14 petits nègres d'origine paysanne. Prezidan de la Repiblik la, se sa l ye tou. Peti nèg d'origine paysanne. Pou bagay la annik fèt, epi lè fini, nonm nan al kanpe Jakmèl al danse kanaval. Pa gon dèy, pa gen anyen. Wi, se kòmsi se pa t anyen ki te pase. Se kòmsi se pa moun ki mouri? Non. Men di m sa w vle, mezanmi. Apre sa, lè pèp sa bann anraje, yo deklare se li ki sovaj. Men moun k ap dirije Leta sa yo, mon Dye, kisa yo ye? Epi anvan yo tande pitit sòyèt yo ye. M pa konprann. Peryòd elektoral sitou. Non, non, men depi w ba yo mikwo, yo di w se pitit sòyèt, se nan mòn yo sòti. Men premye moun k ap trayi se toujou yo menm. Si pèp ayisyen nan eta sa, se pitit pèp ayisyen ki mete l nan eta sa a, wi. Ki alye a moun ki pa gen okenn rapò a pèp. Donk otorite yo pèdi kontak avèk reyalite a, reyalite moun ki te vote yo a. Ils s'en foutent. Se pa pèdi kontak. Ils s'en foutent parce qu'ils s'enrichissent. Pwen final. Twazyèm bagay, yon peyi kote lise moribon, pa gon sant sante piblik k ap fonksyone. Marcel, si w ale la a, nan sant psikyatrik bagay ki fèt pou malad mantal la, pi ba fakilte de dwa a, si moun yo vle pale, y ap di w ke dèske gouvènman ayisyen pa bay lajan pou antretyen sant la. W ap pale de Marsan Klein. Wi. Gen de pasyan ki mouri grangou anndan, wi. Nou te voye yon jounalis, Anicile Maître, semèn sa a ki t al fè yon repòtaj. Pou jounen jodi a la, pou moun ap di m priyorite w se kanaval a tou pri. Pou al bay Martelly avèk bann enègimèn k antoure l yo 1 896 000 goud pou al gouye Okap, pou al di tenten. Se sa k priyorite w? Epi w se pitit sòyèt, ou se pitit peyizan? Madanm ou pral monte desann nan reyinyon sou lasante, sa l pral di? Ki bilan l? M tande gen nèg k ap di yo gen 26 an depi yo nan Leta y ap pran desizyon nan Leta. Enben m konprann wi kouman Leta sa fè nan eta sa a. Se yo k te la. Se menm jan yon manda prezidansyèl. Lesansyèl se pa respekte dire yon manda, se sa w fè a manda a. Sitou lè w te di ke w ap fè. Se sa w, men depi lè w kandida, yon kandida nan ki peyi o monn, sa vle di m gen solisyon. Se sa l vle di. Ou gen kouran lakay ou kounye a? Ah, kote sa, mon ami? M ap esplike w. Ou mèt te mèt di m ou gen 50 an nan Leta. Sa pa enterese m. Se kot bilan w, kisa w fè? Dumarsais Estimé pa t fè 5 an o pouvwa, non. Ou mèt te, yon nèg a bon dwa w te mèt kritike Estimé, men 3 zan edmi, il a montré ce qu'un gouvernement qui veut travailler peut faire. E l te gen pwoblèm. Poutan l afwonte yo, li fè yon minimòm. malgré toutes ses erreurs, ses déviances, ses errements. Donk travay la se pa kouri monte desann, se reflechi. Non, travay la se pa chita fè fo òf, ap fè pèdiyèm, ap vòlè. Se pou chita pou fè djòb ou. On nonm ou pa ka di m konsa ou fò w respekte manda, men sa w fè a manda a ke m ba ou a. Pwofesè, m konnen ke ou se on nèg ki trè ankre dan la mizik ayisyèn, epi ou se on istoryen. Tou resaman, nou wè ke prezidan an, ansanm avèk minis de ledikasyon nasyonal, ki est osi minis de lenteryè, ou te wè sa k te pase nan Avenue du Chili, sou teren Isaël Saye, men ou menm ou konn trè byen kisa Isaël Saye ye. Non, Isaël Saye, c'est le big boss de la musique haïtienne contemporaine. Sa vle di san li, la musique haïtienne pa ta janm sa l ye a. Tout nèg ki make la musique haïtienne, tout sòti nan moul Issa Saye. Il n'y en a pas de doute. Issa Saye, c'est un Haïtien d'origine arabe, nèg Tigwav. Misye t ale, misye fè etid li isit, apre sa l al etidye Ozetazini. Misye vini, misye etidye mizik Ozetazini. Donk, misye vini avèk tout bagaj li, epi lè fini, li deside ke li pral nan fòlklò peyi a pou l kreye yon mizik ayisyèn. E sa fè m toujou rele misye le Jean Price Mars de l'histoire de la musique haïtienne. Misye fè sa Jean Price Mars te mande a nan Ainsi parle la langue la. Donk, se yon moun, e nòmalman, kote w wè l te rete Avenue Chili a, se yon bagay ki te dwe rantre dans le patrimoine national. Pou ti Ayisyen al gade sa k te Issa Saye a, sa l te fè. On jan de musée de la musique. Pa gen yon moun ki make mizik ayisyèn nan la, ke l rele Siko, ke l rele Nemours, ke l rele Guy Durosier, Raoul Guillaume, Otasidas Murat, tout nèg sa yo ki pa pase nan men Issa Saye. C'est un carrefour, c'est un monument. Alò mentnan, m tande jan yo retrete dosye sa la. Franchman, gen de lè m mande m, èske gen moun nan kay la? Èske gen moun k ap dirije peyi sa? Parce que y a des crises sont créées dans ce pays par ce gouvernement, alors que bien souvent, il n'y a pas de quoi fouetter un chat. Se nòmal ke nan tout peyi o monn, Leta bezwen ekspwopriye yon moun pou l fè yon bagay, men l chita avè l avan, l esplike l sa l bezwen fè a. Epi lè fini, moun nan fikse pri l, yo diskite, epi yo dedomaje l. Men, dans le cas de la maison d'Issa Saye, li te ka menm antre nan kad yon gwo sant edikatif e kiltirèl. Egzakteman, ki t ap gen lise a ladann tou. Bien sûr. E m pa wè poukisa bagay sa kreye tout skandal sa. Menm kan y aurait eu des conflits à l'intérieur de la famille, men Leta t ap jwe wòl li, mete yo chita, fè moun yo antann yo. Wi. Olye de chita bay tout estera sa m wè nan rezo sosyo yo. Mwen kwè definitivman ce pays est habité par l'incompétence. Et c'est pas d'aujourd'hui, non. Se depi près de 60 ans ke enkonpetans sa la e ki mennen peyi sa kote li a. François Duvalier était un incompétent. Jean-Claude Duvalier c'est un minéral. Tout rès ki vin apre l yo, sans exception, sauf Leslie Manigat ki fè 4 mwa, bon, ça ne compte presque pas, ce sont des incompétents. Lenkonpetans mennen peyi a kote li a. E m ap di nou yon bagay. Si nou pa fèt atansyon, les ennemis de ce pays, m wè ki cho anvan anyen pou yo bouyi yon eleksyon malpwòpte ba nou, yo pral mete n nan yon sitiyasyon kote yo pral kwense nan gòj ou, oubyen w vale Martelly, oubyen w vale ti Divalye. M pale nou wi. Se la yo bezwen mennen w. Nou tout nou konnen deja, Martelly se plis ke lenkonpetans. C'est de la merde qui n'est même pas dans un ba de soie. Kanta ti Divalye a li menm, li di w li pa menm ka di w nan ki lekòl li te ye an Frans. Deja, li montre w se Divalye li ye. Li mantè, li malonèt. Donk sa vle di l vòlò tou. Deja, li gen tandans la. Ce qui veut dire que on moun ki te lekòl on kote, ou di non lekòl la, quel est le problème ki nan sa? Oh oui, j'ai tairé le nom. Paske w pa t lekòl. M pa gen pwoblèm a nèg non. Paske m konnen nan istwa Dayiti, yon ténor Firmin ki pa t pase nan okenn gwo inivèsite, fut un ténor Firmin. Men l ne l'a jamais caché. Poukisa w pa kache l la? Paske w ap bay manti. W ap bay manti pa malonètte. Alò mentnan, m ap di nou yon bagay Ayisyen. M di nou sa depi jounen jodi a. Si nou kontinye ap tolere ke se blan sa yo k ap mennen nou nan de kafou elektoral, kote pou yo kwoke de malpwòp nan gòj nou, enben peyi sa a fèk kare desann pi ba. Alò, m konnen nan dyòl, nou toujou di, nou se desandan Tousen, nou se desandan Desalin, alò ke n ap bay tèt nou manti, paske kote Tousen te fèt la, Okap, Breda, m wè se garaj ki la, pa gen anyen ki onore Tousen Louvèti la. Kot Desalin te fèt la, se pa pale. Kot Petyon te fèt la, kay la nan ri de la Repiblik, li kraze, nan mitan Pòtoprens. Kote Kapwa te fèt la, nan Pòdepè, l tounen yon pak kochon, si yo janm konnen kote l te ye a. Kanta pou Kristòf menm menm, m tande ane sa n ap fete 200 zan l, m ap raple nou se pa degoutans pou Ayisyen ke Kristòf tiye tèt li. Pou efò l te vle fè avè n, epi l wè ke malgre tou nou pa konprann li. Alò pa bay tèt nou manti. Sispann ipokrizi a mwen, anvan e ke n ap pale de Tousen, de Desalin, de Kristòf, de Petyon, ke nou se sesi, nou se sela. Nous avons trahi ces gens. Il est temps d'arrêter de produire de la merde dans ce pays. Il est temps que nou ranmase karaktè nou pou nou di bon, istwa nou te kanpe premye janvye 1804, apre sa nou pran movèz wout. Èske n ap kontinye Paske blan gen rezon meprize nou an, wi. Paske blan wè se malpwòp yo ke nou merite. Paske nou pa kapab, 14 ti nèg pitit peyizan boule nou kay. Ou gon prezidan ki se yon ti nèg, yon pitit yon peyizan, l al danse kanaval Jakmèl sou kadav yo. Nou pa t dwe tolere sa. Non! Pwofesè, m ta renmen ou ban m sa w panse de tout dènyè negosyasyon ki te fèt yo, epi avèk, kole avèk dènyè deklarasyon ke prezidan an fè, kote l di moun pa ka manyen manda l. Tout se blòf. Pa t janm te gen okenn volonte de negosyasyon vre. Jovenel est très à l'aise avec son petit lapin, epi yo ka manje des carottes ensemble. Pa gen anyen ankò. Donk, sa vle di ke jodi a, se yon kriz k ap kontinye. Men se sa yo panse. Men ekonomikman, pwofesè, se sa yo panse. Paske, m ap di nou ti koze. M ap raple nou mo Abraham Lincoln la, tande. Yon moun, ou ka bay yon pèp manti pandan lontan, men ou pa ka ba l manti tout tan. Paske gon lè, d'une manière ou d'une autre, jan bagay la di a, di dyab bonjou, li manje w, pa di l bonjou, li manje w. Et le pire dans l'arrogance, c'est que malgré tout avètisman, ou wè y ap pèsiste nan afè de al fè kanaval, paske yo bezwen blanchi kòb ladan l. Gen sa tou, wi, nan fè kanaval nan peyi Dayiti. Se yon operasyon ke l ye pou sa. Paske gen anpil kòb ki deyò pou sa. Men se yon grenn bagay m ap di. Ou wè pèp sa? M ta swete pou pèp ayisyen ke l reveye, l reveye nèt. Paske li lè pou vakabon sispann dirije peyi a. E li lè pou vakabon blan konprann pou yo bay vakabon nwa ak jòn dirije peyi Dayiti. Li lè pou sa sispann. Paske nou pa ka pran yon bann kreten, yon bann dèyè chire, yon bann sèvo vid pou nou konprann pou nou remèt peyi a chak fwa depi yo pati, depi yo separe avèk nou ti mòso gato y ap vòlè. Trè byen. Alò, pwofesè, dènyè kesyon ke m ap poze w pou n fini, piske lè a rive, se evalyasyon, piske Jovenel Moïse fèk sot gen 3 zan, se te 7 fevriye. Et le bilan est nul. Il est clair que le bilan est nul. Bon, ke misye esplike ke se opozisyon ki anpeche l gouvène. Men tande, opozisyon osi nil ke Jovenel. Opozisyon, se paske l nil, osi nil ke gouvènman, ki fè ke Jovenel la toujou. Se pa sèlman paske Ameriken soutni Jovenel. Non. Si opozisyon te pwopoze yon bagay, men Jovenel pa t ap la, pa t ap la ankò. Èske l nil oubyen se akoz de divizyon k ap wonje opozisyon? Whatever. Li nil, pwen. M pa pral nan pèdi tan m chèche poukisa yon nonm nil, ou m konstate w nil. J'ai pas de temps à perdre. M konstate ke w pa pote anyen. Ou menm jan ak sa w ap konbat la. Donk, à ce moment-là, sa esplike ke kòm sa te la deja, l tou ret sou chèz la. Ou fè 3 mwa, konbyen tan w ap eseye dechouke misye, ou pa resi dechouke l, finalman, ou kontribye dechouke peyi a menm jan avè l. Ou konprann? Donk, se pa sa, se pa sa l'affaire pour moi. L'affaire pour moi, c'est que le peuple haïtien doit s'arrêter, fò l sispann chwazi ant la peste et le choléra, le cancer et le sida, fò l jwenn remèd ki pou geri mal l ap soufri depi plis de 200 zan. A chak fwa nan istwa l, la plupart du temps, l te panse ke l te tonbe sou yon moun, li pa t jwenn moun nan. Se rarman li.